Jan kèk asiste, se yon match ki te opoze AFC fas ekip Veteran nan lakou Akayè, kote match sa te dirije sou Parc du Drapeau, kote ke anpil moun nan popilasyon te debake, malgre se te yon match ki te planifye sibitman, nan lide pou ke te kab kolekte dè fon afen ke te kab sipòte fanmi Olnick Adési, lè n kab di madanm avèk pitit li. Donk, n ap raple w ke spò se te sèl metye ke Olnick Adési te pratike depi nan nesans li, afen ke li te kapab rann fanmi li ere, afen ke li te kapab pran swen fanmi li. Donk, nou pral asiste ansanm e kijan sa te dewoule, epi pou ke nou kapab jwenn dè entèraksyon avèk coach Bernard Jean Joseph, avèk diferan manm ki nan popilasyon an, nou kapab di dè jwè ki reprezante AFC avèk Veteran. Jan ke nou kapab gade, se yon match ki te anime avèk anpil sansasyon, anpil emosyon. Donk, toutolon de match la, te gen plizyè moun ki t ap penetre baryè la, donk, pou te kab vin sipòte. Donk, n ap raple w ke se yon rankont ki te tèmine sou yon skò ki se 2 a 1 an favè ekip AFC a, o depan de ekip Veteran. Donk, rete konekte, nou pral asiste avèk nou coach Bernard Jean Joseph. Yon match ant AFC e Veteran. E kòman w te santi anbyans lan e ki objektif match la? Pou anbyans lan, se te tout ce qu'il faut. E piblik la reponn, e piblik la te konprann rezon an ki fè match la fèt, malgre se pa t nan sikonstans sa nou te dwe ap jwe, men mal la deja fèt, li fèt nèt. E Fabregas se yon jwè ke tout moun Akayè renmen. Depi Fabregas nan ren tèren AFC a, moun yo rasire yo ke ren tèren an anfòm. Ou gade, ou wè nèg la, ou pa t konnen li te malad kouche, se pa yon aksidan li fè. Epi, l ap jwe sou tèren foutbòl, bagay ke l renmen an. Epi pou yo tande l tonbe, li mouri. Alò, tout moun ka bay bon rezon, chak moun ap bay rezon pa yo, ou konnen kòman sosyete nou an ye. Men nou menm nou konnen ke li fè yon kriz kadyak, li mouri. Se pa t sa nou te vle. Nou pa t renmen kankou pou nou te vin jwe la a avèk AFC pou se nan okazyon sa a. Sa fè nou vrèman mal e nou pa ta swete tou pou yon bagay konsa repwodui sitou nan Akayè. Nan foutbòl la tou kou, paske jwè foutbòl yo, mwen menm, m se yon ansyen jwè foutbòl, m se yon coach, men depi m ap pase yon kote m wè gon ti yon ti tèren foutbòl, gen 2 grenn moun ki ladan l, fò m fè yon kanpe pou m gade ki sa k ap fèt. Menm lè m ta nan machin, w ap wè zye m se nan tèren an li ye, paske tout vi m nèt, m fè l nan foutbòl. Foutbòl, se sa k fè, depi a 24 an, m ap prepare jèn. Depi a 24 an, m ap prepare jèn pou Akayè. Ok? Lè w vin la a, epi se nan sikonstans sa a, yon jwè ke w renmen, epi li annik tonbe sou yon tèren, li mouri. Sa, li anndan fon kè m, li fè m mal. Wi, objektif pou match. Objektif lan, se pou fè yon jès avèk, e pa paran Fabregas non. Gen timoun Fabregas, aprè lanmò a, ou pa konn kòman bagay yo pral ye pou yo. Li kapab mete yon bagay nan men madanm li, ok, li gen 3 timoun, m konnen paran l kapab ede l, men nou menm nou nan foutbòl, Fabregas se nan foutbòl la l te ye, si se paran l k ap fè avè l sèlman epi nou menm ki nan foutbòl la nou pa fè pyès jès avè l, nou parèt engra avè l, nou fè l la. Se jis pou ede manman pitit ou yo, pou chak moun kapab gon ti bagay nan men yo, pou yo konnen se sa Fabregas te konn fè. Se nan objektif sa ki fè yo jwenn ti monnen an. Menm lè n konnen sa n ap bay la pa ka fè anyen, men paran, fanmi, zanmi kapab ogmante l. Pou yo mete sou li, pou manman pitit yo kapab. Yon match epi fineray, kòman AEFWC plis ou mwens santi l? Ok. AFM Gigi ap prezan. AFM Gigi ap prezan nan match, nan antèman an. Sof ke nou pap ka prezan nan mach ki gen pou fèt demen an. Paske gen de timoun paran yo, yo di yo pap kapab pou timoun nan ale nan mach sot nan bouk la al Fonta, epi nan dimanch ankò pou timoun nan retounen. Nou konnen kondisyon ekonomik yo la nan moman an la, li pa fasil. Pou peye yon moto pou desann anba a, se yon pakèt bagay li ye. Tout moun nèt mobilize pou y ale nan antèman, pou y al bay Fabregas dènye omaj la. Yon konsèy pou lè jèn jwè. Jèn yo, pandan ke n ap jwe foutbòl, al lekòl. E pandan n ap jwe foutbòl tou, mwen mande yo pou yo tanzantan fè tchèkòp. Paske kriz kadyak la, li pa anonse w. Fabregas, si Fabregas te konnen l te kadyak, m ba w garanti l t ap gentan kite foutbòl lontan. Jwè foutbòl ayisyen pè doktè menm. Yon sèl rezon yo pè piki. Non, non. M ka, tankou mwen menm, vi pa m. M ka di bagay yo pa bon pou mwen, nouvèl ke m ap tande yo pa fè m byen. Men m toujou konnen timoun yo, si nou lage yo nan moman sa a, aprè evènman sa a, ou pa konn konbyen nan timoun yo pral fou. Ou pa konn konbyen nan timoun sa yo tou ki pral gaye nan menm bagay nou wè k ap fèt yo la, paske se yo menm y ap tande, se yo menm y ap wè. Menm lè yo pa wè l la a Akayè, men nan telefòn yo, yo wè tout sa k ap pase yo, yo tande nan radyo nouvèl yo. Si timoun sa yo ou di ou kite yo lakay yo. Bon, nou ka leze di Fabregas, se te yon ikòn li te ye, se yon gran jèn li te ye pou nou. Se te frè nou nan jwèt la, nou fè pil eksperyans n ap jwe ansanm. Sa touche nou anpil, se sa k fè jodi a nou la. Nou vin pote koutwazi, nou pa gen lòt jan nou ka onore misye. Se sa sèlman nou ka fè pou li. Bon, nou priye, nou mande, nou priye pou nanm li repoze an pè, pou tout bagay byen pase pou li. Ok. Donk, lide pou nou te fè match la, kòman li te vini? Bon, mwen menm m pa tèlman konn anpil bagay non, sof konnen se yon gwoup veteran nou kreye, epi ti mesaj la pase sou gwoup lan, epi nèg yo anonse match la, bon, m pa konn kiyès ki òganize l, kiyès ki fè l, men kòm mwen menm m konnen depi afè foutbòl Akayè, m prezante, m la. Ok, donk aprè match la kisa veteran konte fè pou an memwa de Fabregas? Veteran, bon mwen menm m pa tèlman lan pwojè veteran tèlman paske veteran nou te genyen an e pa li nou genyen ankò. Veteran nou te genyen opavan an, se te li menm, m panse nou gen anpil bagay aktivite nou te ka patisipe, e nou te ka fè plis lòt bagay toujou. Kòm mwen menm veteran nou te genyen e pa li m gen ankò, e pa tout bagay m swiv de veteran kounya, se sa k fè m pa ka di, m pa ka di plis ke sa. Mwen tou, mwen rele Sendel, bagay sa yo, mwen vin jwe nan match la. Men m vin reprezante yon jwè kanmenm, ki te se Widen Desrosiers, yo ba l yon ti non ki rele Aspè, se li m te vin reprezante nan match la, bagay sa yo. Men m pa yon jwè AFC, men sèlman se li m te vin reprezante nan match la. Sèlman m se jwè Akademi Ekòl Foutbòl Mena. Ok. Men se ke jwe penal la. Kanmenm ou pote mayo AFC, sa sa vle di pou ou an memwa de Ornick Alési pou kapab vin reprezante nan match sa? M pa ka di anyen nan sa bon. Se pa t yon nèg ki te twò fokis sou li, trè koni prè de li bagay sa yo. Ok. Men kanmenm avèk sistèm ou te anba kan an kanmenm, se vre ke ou pa t pase anpil tan ansanm avè l, men ou te konnen l antanke foutbolè menm jan avè w. Kisa sa reprezante pou ou lè w aprann ke misye mouri? Oh, sa te fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil paske pou yon bèl jwè konsa, sèlman nan foutbòl ankò l mouri, se yon lanmò moun pa ka konprann bagay sa yo. Tèlman jis konsa l tonbe sou yon teren l mouri. Bagay sa yo, sa fè anpil moun mal. Bagay sa yo, sa fè vrèman fè m mal. Ok. Dimanch si Dye ve m panse ke w ap la pou w al bay misye yon dènye omaj. Wi, kanmenm m prale. Mwen menm a tout coach mwen, Widens, nou prale kanmenm fò n al reprezante misye nan antèman.